Chalè, m anvi pran yon ti van. Bondye! Bon, m retire rad sa sou mwen pou m pran plis van. Paske peyi a yon ti jan fòkè. Se pa misye sa m ap chache a. Sa m ta vòlè, sa m ta vòlè. Yo, yo, m pa renmen nou menn. Yo, ap zanmi m ou ye, zanmi m ou ye. Si m achte yon bagay nan men w menn, ou dwe di m si l gen pwoblèm menn. E telefòn nan menn? Wi, m achte yon telefòn nan men w menn. Telefòn nan rete lan menn. Lè yo voye mesaj pou mwen depi entènèt la ouvè menn. Telefòn nan lan m pa ka fè anyen sou li non menn. Enben yo, e twòp mesaj menn. E pa lòt anyen, e mesaj k ap moute menn. Ou vle di mesaj yo k ap moute a k fè sa? Enben, depi mesaj yo moute len dèyè lòt, len dèyè lòt, ap yon ti jan lè ou p ap ka fè anyen sou li menn. Kapab se sa vre wi, paske lè m fèmen entènèt la m wè li konn bay sou a wi. E mesaj menn. Baz eskize m wi si m fè diskisyon avè w menn. M genlè, kounye a men sa m ap fè, m ap oblije ouvè l. Apre de sa, lè mesaj yo fin moute pou m ka ekri. Wè sa m di w la, lè m ouvè entènèt la. Pou nou pral tcheke yo len apre lòt, epi pou n ka bay. M pral tcheke la, m ap vin kote w. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi baz. Enben oke. Bon bagay ou ye. Ou konnen w pa ta vann mwen vye bagay. Ou konnen. Yo, yo, pa pran pòz ou pa, pa pran pòz ou pa, pa pran pòz ou pa. M ta achte yon bagay nan men w, bagay la rete la, l ap fout ban m pwoblèm. Wè jodi a, swa w bat mwen oubyen m bat ou. Fò w fout remèt mwen kòb mwen. M pa ka achte yon bagay nan men w, redi m redi m fè kòb mwen, epi pou l fout chita la, l ap ban m pwoblèm. Pa fè m kaka sa. Yo, m fout achte telefòn nan men w, lòt jou l ban m pwoblèm, pwoblèm mesaj k ap moute l fout lan. Men lòt jou la, m al travay, li fout rete la nan inè. M fout fèmen telefòn nan, m redemare l. Lè a fout rete la, lè a pa fout vle mache, lè a lan. Gad kòman w nèg enbesil mesye. Lage m tande, m ale. Sa vle di w p ap peye m? Pou m peye w? Ou kwè se mwen ki ta enbesil la vre mesye? Manman nou, Jezi Kris frape yo.